Hen, legliz la poko tèmine non. M konnen w pap rete, ou pap rete. Franck kite bagay w la deyò. Manman kite sa w gen la. Kite bagay w la deyò. E tout dat nèg la ap preche pou nèg la di amèn, nèg la pa janm di amèn. Nèg la pap preche sa nèg la ap di. Jan m wè bagay la ye la. M tande nèg la ap preche. Kòman yo ye la? Ben yo la. Ap fonksyone. Byen fonksyone. Kòman legliz la te ye? Jodi a, jodi a m an woulib. Donk se pa yo. Wi, se mwen k pou separe yo, se mwen k pou mèt de kay la. Oh, ya. Ben yo vrèman chanje. Yes. Isi yo anpil. Mon ti bèy goute toujou. Ki nonm sa ye? Non cheri, kòman se ke non la chou, ti goute m baw wi chou pa bon wa koki anndan kay la chou pa wè manje m retire pou mwen se nan chou. Sa tout sa ou ka bay mwen? Tout bagay sa yo se pou nou chou. Talè, talè, ban m fè yon apèl, ban m fè yon apèl. Fè yon apèl chou. Wi, ban mwen. Wi, pastè. Wi, bon m te di w madanm nan m t ap swiv li, m wè si li ka marye. Men m wè li nan liy nan wi pas. Li prèske bon pou maryaj la. Gade non. Ou mèt mete non nou nan kaye a. Si 2, 3 mwa, m ap swiv 2, 3 mwa pou m wè depi 2, 3 mwa rete jan w wè l ap prale a la, n ap marye pas. Wi. Ou mèt ba wi. W ap byen ale wi. Wala 2, 3 mwa, 2, 3 mwa, 1 an, pran liy ou pou pran maryaj la.